Baby, m pran. Sa pou m fè? Ah, ou met mwen. Sa m gen avè w, baby? Yè swa w wè tout tan w fè sou mwen, cheri. Anben, m natirèl, cheri. M pa kwè sa senp nan, gade w ap pase ti bagay. M renmen ou di k ap pase, cheri. Oh. Ou pa ka fè tout tan sa. 5 èdtan ou fè sou vant mwen. Anben, cheri, ou konn tout devan m ap fè m mal. Pa fè m sa, men. Pa fè m sa, cheri. Oh. Kòman w pa fè w sa? Ou janm wè m ap pase bagay nan douch lan? Ou janm wè sa la? Ah, ou fè m fache. E kòman ou fè pase 5 èdtan sou vant mwen? Ah, men ou pa gentan konnen m natirèl, cheri. Depi kilè ou konn wè m la? Ou konn wè m nan douch lan? M pa kwè. Ou pase 5 èdtan, pito ou fè m. Ah, m fache. 5 fwa ou pa pase tout tan sa sou vant mwen. Pa fè m sa, men. Non, non, e ou pa janm desann, non. Ah. Enben, e bon bouzen w an afè. E madanm ou m ye, fò konn kòman pou jere m. Fò ta di dènye jou w pase avè m. Ou janm wè m mande Bondye m mouri. Ou janm wè m ap pase bagay sa la? E ke m pa konnen ou pa abitye konsa, baby. M pa abitye konsa? M pa ka madanm ou pou ap maltrete m konsa. Li pa bon. Wè fwa sa, m fache, m fini, m fini ak bagay sa. Fò ta di son kòb ou peye wi. Ou pa vle ou ap. Ou janm wè m ap fè bagay sa la, ou janm wè m antre nan douch, ou janm wè m ap pase yon bagay, konbyen fwa ou wè sa nan. Konbyen fwa ou wè sa nan pòch pantalon m, ou janm wè yon bagay la? Mwen m pa konprann bagay sa. Ah, m fache machè. Pa fè m sa. M pa konn wè w konsa, se sa fè m oblije fache. Paske m imajine w menm twalèt mwen m pa ka fè non, e premye fwa w fè m fache konsa. Anben cheri, pa mwen menm, ou fache sou mwen, m ap pase bagay. Ou konnen m pa renmen pase bagay la. E kisa, e manje w byen manje konsa oubyen? Ah cheri. Ou gentan fè m fache la. E pa fòt mwen boo, e paske m pa ka konprann. Non cheri, ou konnen m pa pase bagay la cheri. Madanm ou menm pa fè w kado non, paske m konnen madanm ou pa ka fè yon bagay konsa. Kiyès? Jaja! Antre non. Kouzen vin non, sa k gen la? Bonswa wi. Wi. Bonswa. E kouzen eskize m ou te bliye ti patwon anndan chanm mwen an. Ti patwon te kite sou grenn ou an. Ah wi. Jaja, ou konnen sa pa pou mwen. Ah kouzen pou w li ye wi, se ou menm ki te kite sou grenn ou pou te ka al fonksyone avèk madanm nan yèswa. Kisa sa ye la bebe? Sa li rele estoud. E pa pou mwen monchè. Ah kouzen si m ka bay manti si w di e pa pou ou, m di e ou menm anvan w beye ou di w ap fite nan vann pou ka fè letènite w sou vant madanm nan. Kisa fè w pase 5 è de tan sou vant mwen? Kòm nou pa konprann, m ap sere l pou w pito w aprann. Men pa. Wi, baby. Konnen m pa renmen bagay sa. Kiyès sa? Mwen menm wi. Antre non baz. Fè l, fè l, baz. Nou, e, pòt la ouvè wi. Wi. Pa retounen m kite l la wi. Yeah, mwen kite l. Aksyon! Wi, baby, konnen m pa renmen bagay sa. Talè, retounen. Kite m fin pale ankò. Ou te fè deja wi. Wi, men m ap. An, ok, cheri, m pa bezwen. Wi. Aksyon. Ebyen, pa gen pwoblèm. Wi. Se yes. Sa wi. Oh, pòt la ouvri. Bonswa. Sa w gen la, papa? E, yè swa w te bliye bay yon pase nan kote fite, ti patwon te fite nan grenn ou an. Kisa? Non, madam, ou bay fite nan grenn yè swa, ti patwon. Li ka fonksyone. Sa la. Ann al klas, ann al. Non, di l nan menm di. Kisa, tout moun te di m ou pa janm pase anyen. Non, madanm, ou te konsa. Ou pa janm ou pa janm Kisa sa ye la, baby? Sa li rele espri. Kite l sou li oubyen m te ka. Kisa sa ye la? Li rele espri. Li te mete nan.